dat ou te marye? M marye 16 desanm 2016. Ki albòm Djakout ou pi renmen? Djakout gen anpil albòm wi. M ka di albòm sa, dènye albòm Djakout Nou Pap Dòmi Deyò a, sa se youn nan albòm Djakout m pi renmen. Òky James oubyen Carel Pèd? M pap reponn. Ki nimewo pye Shabba? 8. Yon mizik T-Vice ou pi renmen? Bidi Bidi Bam Bam, paske se yon mizik yo te kopye sou Selena, m te renmen mizik sa, e li m renmen. Konbyen apatman Shabba genyen? Bon, m ka di m sou 6 wi la. Ki dènye ane ou te twonpe madanm ou? Dènye ane m te twonpe madanm mwen, nan rèv. J-Beatz ou 5 lan? M pap reponn, paske ni J-Beatz ni 5 lan, m renmen tou lè 2. Ban nou yon mizik rap kreyòl ou pi renmen. Plante pyebwa, barikad kou. Kòman ou rele mèt afè a? Mèt afè a, Jean Claude Anténor. Wi ou non, Shabba bat fanm deja? Sa e lè m potko grandi. M grandi kounye a, pa gen bagay konsa. Yo swete lanmò pou ou deja? Bon, m pa konnen, m pa aprann, men ou pa janm konn kiyès ki, paske nan nivo Shabba ye la, e pa tout moun k ap kontan pou Shabba rete vivan ap fè lòbèy. W ap toujou ka jwenn sa. Ki pi gwo eksplwa ou fè nan mizik ayisyèn nan? M fè anpil. M pa ka bay youn paske m fè anpil. Anpil, anpil. Èske w panse antanke yon atis ou reyisi mizikalman? Wi, m reyisi nan mizik lan. Gras a nèg anlè a. Baky ou Roody Roodboy? Roody Roodboy, Baky, 2 atis pa m, 2 atis m renmen. Pa vin mete m nan chalè sa. Èske w gentan gon ide de kanaval 2018 Djakout la? Li bonè toujou. Ki andwa prefere w nan kapital la? Pa gen kote m pa renmen nan kapital la. M pa gen andwa prefere nan kapital la. Si w ta gen pou envesti nan peyi a pou timoun, nan kisa w t ap envesti? Edikasyon. Kòman Shabba santi l lè yon moun bif li? Ki reyaksyon w? Move anpil. Move anpil. Men m pa vyolan. Ou se yon atis ki ekspoze relasyon w anpil. Èske sa pa ba w pwoblèm? Bon, m ekspoze relasyon m, se madanm mwen, yo pa vòlè m ap vòlè. M pa kwè l yon pwoblèm. Èske w idantifye w a jèn yo oswa veteran yo nan etchenmay la? M idantifye m a tout moun, paske m fè mizik pou tout stil moun. Timoun nan bèso, jèn, granmoun, kòmsi ki nan laj ki wo, m idantifye m a tout moun. Kisa ki pi gwo konplèks ou? M pa konplekse. Ki jan de konsèy ou te ka bay yon jèn ki wè avni li nan endistri mizik la? Bon, yon jèn kòmsi ki wè avni l nan etchenmay lan, si l gen yon vizyon, li gen yon rèv, fòk li kenbe l, e kanpe dèyè l, paske mwen menm m te gen yon vizyon, m te gen yon rèv ki fè m vin Shabba jodi an. M te kanpe dèyè rèv mwen. Nan tout vil ou ale nan peyi a, kiyès ou pi renmen? Oh! Kap Ayisyen monchè! Kap Ayisyen! Jan Melody la renmen m di. Lakay mwen Okap ye.